Jodi a menm voye prèv la ba nou. Ok? Kòm nou pa t vle kwè l, men l nan men m jodi a, men yo. Ou konprann? Lè l sou sa, n ap fè. Si n pa sou sa tou, nou mèt di m pou m fiziye w. Ou konprann? Dlo pa sispann koule nan zye m chak lè ke m gade videyo sa. Kè m pa sispann manje m. E sesi, se avèk anpil tristès ke m pote videyo sa pou nou. Kijan ke yon manman ap temwanye kòman ke bandi vyole li devan pwòp pitit li. Kote ke nèg yo mande pou yo fè sèks avèk pitit gason l lan. Men li menm ki pa gen kouraj pou l wè ki ap fè pitit li a jan de bagay sa yo. Epi li di nèg yo, olye ke yo fè pitit li an sa, pito yo fè l sa pito, paske li pa gen kouraj pou l wè se pwòp pitit gason l lan pou nèg yo ap fè jan de bagay sa. E pa kont, sa pa gen plis ke 3 mwa depi ke menm nèg sa yo, menm nèg a zam sa yo, vwayou sa yo k ap teworize yon popilasyon, te pran pwòp pitit fi l ki tèmine lekòl, kote ke yo te vyole li. Men kounye a se kou pa li. Humm mèsi Ayiti. Se ak dlo nan zye ke manman sa ap pale nan radyo Zenith. L ap esplike kòman ke nèg yo vyole li, nèg yo tchake cheve li, nèg yo bat li, apre sa yo lage l nan yon raje. E sa ki pi di an, se ke pa gen yon fanmi ki janm rele l, ki mande ki kote l ye. Men nan ki sitiyasyon ke nou tonbe? Èske nou wè nan ki peyi ke nou ap viv? Pèsòn pa epanye. Ayiti, fènwa pli klè ke fiti w si w pa leve pye w wo pou avanse. Paske, rete la se reziste, vwayaje se viv. Tout sa ki ka pale, si nou pa fè yo depale, nou fè yo pati. Ou di mwens nou kreye yon mwayen nou detwi yo. Ka nou vin pi grav de jou an jou. Lè nou kou Donald Trump kanpe li di nou se yon bann shit, nou okside. E nou pwouve se sa ke nou ye vrèman. M pa santi m gen kouraj ankò pou m pale. Dlo pa sispann koule nan zye m, kè m pa sispann manje m a chak fwa ke m gade videyo sa. Ban m envite nou, avèk anpil dlo nan zye, kòman manman sa t ap esplike jan ke nèg yo viv avè l, kòman nèg yo fè l pase mizè. Ann al tande Lòt tifi a, li di manman m fè on rèv, li di m reve m wè pa de danse m ap danse, li di rèv la pa bon non m pa pral chache Nèsonn jodi a non e wout pou al chache l, m di touka pa enkyete w pase si jen an te gon malè konsa k te rive w li do pa t di w sòti pa sòti. M di m pral chache pitit mwen sou ti bò lakay la cho antre Bèlè ansanm avèk Fò Nasyonal. Mwen rete Fò Nasyonal, men sa fèt nan bagay mwen an pase nan madi, nan lendi te gen gwo cho bò lakay mwen an, nèg Bèlè avèk nèg lòt nèg yo, m ta pral chache ti pitit la Jan Mayigi pandan m ap sot chache l m ap desann bò katredal la epi e le moman pandan m ap pase. Bò katredal kote gwo bis ki pral Jeral Batay yo fè a kounye epi map desann pou m al achte sandal la epi m wè yon mesye ki avèk yon chemiz sou li mesye a di m madam anba a anba a pa bon non men vrèman vre m wè zòn nan yon zòn ki frèt li ye kounye a li di si m te ou menm m tap tounen epi vrèman vre m pa fè tèt di epi m. Tounen, pandan m ap tounen, men m wè yon machin ki kanpe, sa pa pou mwen. Epi l di konsa, fè la. M di, o, pou w di m anba a pa cho, epi w di m fè la. Epi vrèman vre, m pa okipe l, epi l redi m pa dèyè. Lè m gade, m wè yon lòt ki rale zam, ki rale pitit mwen. Yon elèv Jan Mayi Giyou, o gen afè wi, li pap, li pouse l antre nan machin nan. Kounye a la, li di w mèt ale w a pot kòb vini, m rele w pou pot kòb vini. M di m pa gen telefòn non, m pa prale kite pitit mwen an. Epi menm kote a yo boure m nan machin nan, yo antre, yo mare je pitit mwen an, yon chache blan, yon chache blan m wè yo mare je l e je l yo mare ankò, kounye a yo pran je m yo mare. Depi lè a, depi madi pase a. Ok, madam, sa vle di, sa vle di, ok, madam. Maten an yo lage m mòn kabrit m pa konn kilè l te ye m pa konn si l te minwi si l te inè. Lè nou wè kò ou gen anpil mak èske yo bat ou anpil? Yo bat mwen, Yo ban m anpil kout baton. Èske yo bat pitit ou a tou? Yo bat ti pitit la. Yo bat mwen plis ke ti pitit la paske ti pitit la yo t ap bat plis. Mwen di yon sèl pitit la m gen, mwen fè manti a epoutan se de pitit mwen genyen. Se pou pitit mwen an pa t viktim. Yo ti pitit la desann pantalon l lè m gade m wè pitit la di tiye m pito. M di pa tiye pitit mwen yon sèl la m gen. M di pito nou fè m sa nan alyans mwen. Pa fè pitit mwen an sa maltrete yo fè m sa poutèt pitit mwen an. Sa vle Manman di, pitit k ap koute m nou konprann, mezanmi sa fè m mal anpil. Madam, madam, Premye fwa sa rive. E yo vyole w tou, selon jan w ap eksplike nou an. Wi, pa dèyè, wi, dèyè yo fè m sa. Ok, ok. Mwen gen anpil fanmi, m pa janm tande yo. Se la avèk bandi yo yo pale. Yo pa pale avè m, yo pa mande m kòman m ye. Se la bandi Sa vle di ou pa gen moun ki ka vin chèche w la maten an? Gen moun ki ka vin chache m. Lanse mesaj la bay moun nan, bay moun ki ka vin chèche w la, y ap tande w la, paske. Alexandra, Alexandra, Marie Claude, mi, Don Fwane, moun mwen yo k ap koute m la, silvouplè vin chache m, m pa ka mache, dèyè m ap fè m mal, vin chache m silvouplè. Vant mwen ap fè m mal, m pa ka sipòte. Tanpri rann mwen sèvis, vin chache m a pitit mwen an. Mwen pran plis kou, mwen sipòte poutèt pitit mwen an. Mwen sipòte tout bagay sa viv lakay mwen a de pitit mwen sèlman. Yo di yon bèl fanm tankou w, gade pil chèn ou, gade pil mont ou nan kou w, bèl kou pou wè pou pa gen mari yo pran. Yo tchak tchak tèt mwen, men yo tchak tchak tout cheve m nèt, yo voye m ale, yo lage m nan yon raje, m nan lari avèk pitit mwen an, silvouplè, nou vin chache m, silvouplè, menm lè yon moun ou te rekonèt mwen ou pa t byen avè m, menm nan radyo Zenith vin chache m, pote m sekou silvouplè. M pa gen lavi ankò si chen an yo vole pitit mwen kounye a la yo fè m sa tou yo te fè pitit mwen an sa yon pitit fi m gen ki tèmine lekòl li a 17 ans. Di m kiyès ou ye? Ki ase fòs ke ou genyen? Ki kouraj ke ou genyen pou kè w pa fè w mal lè ke ou fin gade videyo sa? Pou y ap vyole yon manman devan pwòp pitit li. Mesye, ann pran konsyans de eta nou non mesye. Dirijan yo, jiskilè sa k fin lekòl ap sispann kontante l ak yon jwen bòz? M panse nan nivo nou rive la, konsyans nou dwe kòmanse pa repwoche nou, pou n di non, twòp krim, twòp vyolans ap fèt sou fanm, twòp malere, malerèz pèdi lavi yo nan chache lavi. Twòp frè nou, twòp sè nou pèdi lavi yo anba bal. Twòp elèv lekòl pèdi lavi yo. Nou fèt pou n viv, nou dwe viv tankou tout moun. On bann gwo potorik gason ki prèske bay tout vi yo pou on peyi, ki bay tout fòs yo, tout sanfwa yo pou on peyi. K ap kreye biznis pou ti malere, ti malerèz. Men kòman nou rezime lavi yo anba kout bal, kout kouto. Jiskilè n ap leve kanpe pou n di non, pou n di non. Twòp vye krim, twòp vye imaj. Di non, li lè pou sa chanje. Ann leve kanpe pou yon lòt Ayiti. Fòk bagay sa yo sispann. Koz nou fèt pou n viv e nou dwe viv tankou tout moun. M pa menm bezwen pale de manje, de travay, de sekirite, de enfrastrikti ki nesesè, de lekòl, koz mwen sou tan pèdi. Wi, li lè pou nou pran konsyans, li lè pou nou mete bon sans nou sou nou. Kòman w t ap santi w pou wè y ap vyole yon ti kouzin ou, yon ti sè w devan w? Èske w t ap gen kouraj pou w asiste yon bagay konsa? Alevwa pou manman w ki pote w 9 mwa nan vant, ki ba w 18 mwa tete. San konte mizè ke li pase. Malgre papa te inyore w depi nan gwosès, sa pa te peche ke l te te ansanm avè w. Li te bat dlo pou l fè bè. Li nan tout lari, malgre bal ap tire, l ap chache lavi, koz li pa t vle jete w. Pou jounen jodi a, se sa ki ap jwenn kòm rekonpans. Antouka, mèsi Ayiti. Mèsi Jovenel.